Pwoblèm mwen t ap rezoud, nèg ap pale. Epi, braman nèg la deyò, mwen pa rantre anndan pòch ou pa vin di m pwoblèm t ap rezoud. Epi kanpe lwen frè m, kanpe lwen papa. Frè m, fo lajan la tou non frè m. Sòsi bon. Swa ou bat m ak fo lajan. Ou pa gen ou manyen m non frè m, fò verifye m konnen si bon. Kenbe sa nan non Bondye. Wi, wi, di m non papa. E kon, wa eskize m, on pwoblèm m gen konsa frè m, ki fè m bay konsa paske m konnen, ou konnen lari a mwen. Ou ka chita, ou ka chita, ou ka chita, ou ka chita. Se gade on nèg. Wè mwen menm e konsa m ye. E konsa m ye. Epi frè m, ou te gen anpil pwoblèm la papa. Ah monchè. Monchè m vrèman eskize m papa paske e konsa m ye paske m pa rekonèt ou, ou konnen gen vòlè nan lari a e m tou gen pwoblèm, m pap dakò nèg vin ogmante pwoblèm mwen. E kòm antretan ou di m ou gen pwoblèm. Kòb ou ban m ankò? Non, non, non. Sa m ap ba w la plis ke kòb. Ki bagay ki plis ke kòb? Mwen kòb ki gen valè ki plis ke kòb. Mwen pa wè l. Oh! Men sa m ba w la. Oh! Sa se kat mwen. Sa e bay gen nimewo ladan l la. Li gen nimewo telefòn mwen ladan l. Sa m ka pran lajan ladan l tou? Li gen nimewo telefòn mwen. An bay nimewo telefòn. Kenpòt pwoblèm ou genyen. Ah, nenpòt pwoblèm ke m ka rele w. Ou mèt rele m. Oh! Sa k voye w la menm? M ba l ou, m ba l ou ankò, m ba l ou. A pa menm machin nèg la gen mesye. Epi gade, gade, gade. Sekirite menm. Oh, misye gen kòb. E sa m ap di w la, mwen pa bezwen malere menm. Ou wè yon nèg konsa, m ta jwenn nèg sa. Pou pitit fi m lan, kèt. Pwoblèm mwen tou rezoud. E nèg sa m vle, kèt. Ou wè sa m di Terèz la, m di mwen m pa vle nan bò la malere menm. Malere se lago anba. Mwen vle. Oh, a pa gen yon machin pou li. Ebyen gen yon pòs misye vre mesye. Misye gen vre, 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 vre. Gadon nonm. Gade, gade, gade. Nèg konsa m bezwen mesye. Gadon nèg. Waww, gen kòb. Ah. Gade, gade pa kite kòb la, ou kap kontan kwa lò ou pa jwenn kòb. Konsa li ka bay ti zèl, bon gade si bon wi. Ayo. Yo, e paske kòmanse ta wi menn ki fè solèy la pran m, solèy la cho menn. E te ti dam sa w t ap pale m nan menn, tal Chilove sa menn. Chilove menn. Sa k pase? Bèl ti dam manzè ye. Ah, veye w avè l paske yo fè m konnen manmzèl pa respekte ni granmoun ni timoun. Fò. Se pa sa m pa renmen avèk non. Depi yo nan granmoun fanm nou tande yo pale de li pase de twa. Ebyen yo ba w konsèy w ap pran pòz ba yo, m pa bezwen non frè m. M jès ba w konsèy m sa vin estomake. M ye m pa lòd fanm pa vin di m anyen frè m. Sèlman yo di w pa al damou w ap fè makak menn. Yo m pa di w damou menn. Ou pa damou? M pa konn ou, e pa zanmi m ou ye, nou leve ansanm wi menn, nou fin lekòl ansanm wi menn, nou fè tout bagay nou ansanm wi. Sèl fanm nou pa pran a de, ah nou te fon kreye a de. Ou sonje bagay sa? Sonje bagay sa wi menn. Ou wè se det la menm. Bagay la menm. Ah tout bagay nan pou ba yo menn. Ah monchè tcheke sa menn. Ah ben mwen son pòv ou ye. Ah pa fè sa menn. Pa gen sèvèt papa. Bon men m ap gade youn lòt ou pa renmen men sa, men di sa l ye la. Ah bagay blan menn, bagay blan pa sèvi a de menn. Ah ki toujou ap pale chet. Yo, de tout fason nou prale, nou pral jere bagay la, ou te di m w ap kwaze avèk manmzèl. Ou konprann? W a tou prezante m ni oubyen ou pa vle m pran nan men w? Bon, y a kontinye rache do ak gwo sabò toujou. Ah! Yo. Ah, m ap chanje m non men, n ap tou al konsa. Yo, n ap ale menn, nou pa gen chans n ap fè la. Ah non, m pral lakay la dirèk la menn, e ou menm sa w ap fè? Yo m ap tou vire lakay la, si yo fè kèk ti espageti, w a ban m ti bagay menn. Enben, baz, ou mèt tou vin ret lakay la. Ah, monchè, bagay sa menm. Ou granpè pa achte anyen menm, kite lakay la menm, bagay menm. Ti dam nan lakay la fè kaka, sesi, sela menm. Ou mèt tou vin ret lakay la. Yo, n ale menm. Bagay sa m ba yo la, papa. Ou jete yo menm. Ah, m ba ou yo tou, m ba ou yo mwen pou jete yo tou menm. Monchè, pa fè bagay sa menm. Yo, ey, de tout fason, m konnen n ap gen sitiyasyon. Ah, monchè. Ou konnen tan kounya, tan chanje. Mami, mami, a nan desann anba. Dakò cheri. Ebyen ok, ale fè pridan nan lari an wi. Pa nan zanmitay non. E kote ou prale la? Bay timoun nan pase, ou pat menm la depi. Mwen k voye l al fè yon bagay Loulou. Mezanmi Loulou pa janm antre pou lapè. Mwen k voye l al fè yon bagay. Cheri mwen k voye l al. Mwen k voye l al fè yon bagay pou mwen, ba l ba l ba l lè pou l al pran ti van jan w ap pran van deyò a. E vye bagay sa ki anwo la? Mezanmi kòman w vle timoun nan abiye la? An an. E men lye kòd sa li pral mare bèf deyò a. Loulou antre antre antre. Toujou ap achte mòd. A depi nèg sa vini l sou zen. Epi koulè pou vini la? Loulou rele sou timoun nan twòp. Mezanmi! Ou pa janm vin la pou ta di m cheri kòman w ye w manyen tèt mwen w fè yon ti bo pou mwen. Depi w vini w sou zen. Pa sou bo la baz. Sou kisa w ye? Ap sot jwenn yon patwon la. Ayayay. Ay way bèl nan men nou. Nèg ki patwon w sot jwenn la? Chita mache nan lari nenpòt vye grapyay ou wè w sot jwenn patwon. Ki patwon l ye la? Wè sa kò malere w fè. Eh bon Loulou kiyès ou ye? Gran nèg ou ye? Ebyen menm si kòm pa gran nèg la fò m fè kòl avèk gran nèg. Non patwon la. Gade konn sa k pase, gran nèg pa janm nan sèk malere. Wè depi yon gran nèg nan sèk ou mèt konnen on bagay li wè nan ou l bezwen epuize. Sa se koze Gregado. Fè atansyon a patwon la wi frè m. Ti epuize, ti pitit fi m nan sèlman dayè li la. Hey! Hey! Satan Jerenos tonbe! Kòman ti pitit fi w lan? Ou gon pitit fi la, sa w pral fè a pitit fi an? Pou patwon sa m gentan sere l la wi. Ou gon machandiz la, ou gon kokayin la? A se ou k konnen. M wè w vin nan yon kesyon de bòs, bòs, w pa tande sa se chante, refren chante w. Ann kite bagay bòs, bwòs, m pa konnen si se bwòs dan ki bwòs li ye, ann kite. L ap vin bwòs anndan an la. Ban m lapè. Anndan an la l ap vini. Ban m lapè m tande. W ap sezi. Ann kite bagay. Se yon ti vès li te. Loulou chita non m pa la avè w. Oh. Kòm se premye fwa w wè moun met vès. An an. Pa wè moun ki soti nan fon deyò a. Ann ale. Kite bagay bwòs ou, bwòs ou, bwòs ou, bwòs ou. An palan de sa, m wè talè m t ap pale ansanm avè w de bagay e inivèsite NEFTA a. Ou pran do w vire ban mwen. Ah, ou pa tande. Konnen ou pa vini ak koze kòb. E ou pa vle m pale de bòs. Ou pa vle m pale de bòs. Pa bat pou bòs tèt ou. Rete la pou w tann moun ap manje ba ou. Mesye ti kòb bòs sa se bon kòb la, ou pa bezwen? Pa bezwen kòb la? Pa vle m pa bezwen an. Bòs la ou pa bezwen sa. Antouka, m pa bezwen vye lajan men pa ki ban m. Bon bòs la k ban m li an, kite sa. Cheri ban m ti kòb la non. Kilè cheri? Oh, m ap pale de bòs mwen. Mwen pa tande pale, ban m ti kòb la lè fini w ap pale bay bòs ou. Mwen panse bòs la mwen pa, li pa sonnen nan zòrèy mwen byen menm. Ban m avanse pi pwòp ou la, ban mwen. Avanse. Li tande kòb. Mèsi. Antouka, poze bòs ou a. Ou gentan damou bòs la la pou Nefta. Mwen menm, m p ap kite w pran okenn bòs chè. Pou Nefta. Oh! Ah men pou ou m ta chèche bòs la! Dayè m di w sa Nefta ba nou n ap pran. Nou pral chache nèg. Nou nan ki ansyen tan w ap viv la, w pral chache nèg pou pitit ou an. Gade yon nèg visye yo ye wi. Visye. Ou tande kòb, ou kontan ou gen kòb. Ou pa pale de bòs. Ah wi! Sa e pa ti nèg m te wè nan inivèsite a? Oh sa se moman pou m tou rive sou li. Bonsoir. Salut. Mwen byen. Ah ah. Ka chita? Ya, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ya, pa pwoblèm. Ok. M pa konnen kiyès, èske w ka raple m de kiyès? Franchman. Ou pa sonje yon lè, m pa konnen sa, paske se premyè fwa m te wè w nan inivèsite a. Petèt yon enfòmasyon ki pa t pran epi nou te kwaze, m pa konnen. Ah, bon, ou byen di m ta. Ya, ok. Men nou pa t pale. Nou te. Te jan annik kwaze, ou konprann sa m di w la, men nou pa t pale kòmsi m ta gentan wè ke nou te bagay, ou konprann. Epi mwen menm m pa konn sa k ap pase m konsa non. Depi lè m fin kwaze avè w la, imaj ou pa soti nan tèt mwen non. Oh! Toujou, toujou. Pa soti nan ki sans? M pa konnen, petèt m kwè w plis konprann mwen. Alo. Kòman w ye menm? Ou konnen m soti dèyè telefòn nan, vrèman vre, jenòm nan kite telefòn nan mwen nan men l wi. Sa k pi bèl la pitit, li tou kite nimewo l. Ok. Ya. Kounye a mwen nan yon ti zòn kote m t al dèyè telefòn nan la. Apre sa m pral antre lakay la. Ya, m pral antre pou m al penyen, ou konnen. M vrèman kontan jwenn telefòn nan anfen. Gras a ou sista, mèsi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. De tout fason, ban m bay yon ti konsèy paske ou se yon zanmi ki konfyans mwen, tout sa m bezwen, m toujou mande w. De tout fason, mwen kite nimewo a. Bon, sa pou m ta fè, rele l pou m mande l eskiz oubyen. Non, ebyen, sa w ka fè, se jis pran nimewo an, rele l pou mande l eskiz. Anhan. Ok, m ap rele l, men m pral lakay la kounya, m pral penyen tèt mwen. Lè m fin penyen, m ap rele l. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Anpil love. Dakò madanm. Ay, m pa konprann, paske nou te jis, nou te annik kwaze, ou konprann sa m di w la, epi m te fè chemen pa m, ou te fè chemen pa w. Ou konprann? Men si m di w konsa imaj ou still ret nan tèt mwen, m pa kwè sa merite fò m fè chemen. Men m wè l yon ti jan biza pou rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa sans ke pa t gon echanj, nou pa t pale epi tou. Sa poko janm rive w? Bon, pou byen di w, sa pral depan, ou konprann sa m di w lan. Si n te gentan fè echanj pawòl, nou te fè yon konvèsasyon, ou konprann sa m di w lan, men nou annik kwaze, epi tou pou m ta, li nètman diferan, ou konprann? Enben oke, ban m di w. M se yon moun ki trè dirèk. Si m wè yon moun, mwen resanti yon bagay pou li, m ap di l sa. Menm ke m konnen laplipa de gason ayisyen, si yon fi eksprime yo lanmou yo, yo pran sa mal, yo abize yo de moun nan, yo itilize moun nan. Men mwen menm, m ap di w sa. Depi premye jou m te wè w lan, san m potko menm pale avè w, ti pase, ti pase an, ou konprann sa m di w lan, ou domine m depi jou an. Bon fout! Sa w di m la a? Mwen k tout moun sa a? M pa konn si w ap pran sa mal. Bon, e pa pran sa mal pou bèl. Paske se pa pou la premyè fwa ke m se yon moun ki toujou panse fi avèk gason gen menm dwa. Menm jan m ka kanpe yon fi nan lari m poze m lan, m panse fi a tou gen santiman l ka fè menm bagay lan. Ou konprann sa m di w lan? Se pa paske m pran sa mal non, men se paske m wè l yon ti jan biza, paske nou pa t gentan, kòmsi m ta di w, nou pa t gentan gen yon amitye epi tou pou annik rete konsa epi tou pou renmen. La a, m plis wè kòmsi m ta di w se yon obsesyon olye de renmen. Ou konprann sa m di w lan? Bon, ou ka chwazi pran l jan w vle, sa se depi w. Mwen menm, sa m resanti a, m konnen. Bon, e li yon ti jan difisil. Nou ka fè echanj nimewo. Pa gen pwoblèm. Bon, m poko konn non an non. Ah, Gregory. E ou menm? Gregory. Love nan. Alò, se pa rele Gregory konsa. Se pa sa w ap di, hein? Ok. M ap mete Gregory pou ou. Ou renmen ti non an? Loulou! Loulou, bon kote ou pa wè l la? L gentan sòti paske nèg sa pa chita nan kay. Anndan mi ansanm avè l la, m poko di li mèt vin sot deyò m ap vin jwenn li, l gentan pran lari. Bon m pa konn sa l ap regle. Bon l pa nan travay. Cheri, cheri. Ou te di mwen ke w t ap vini, cheri. Bon, ou di m ou p ap vini kounye a, epi w ap vin di m.